Hello, bonjour, bonsoir. Oh, m bliye. Dog, dog, dog. Dog, dog, dog. Dog, dog, dog. Pa gen moun? Pa gen moun? Nanpwen moun? M antre wi. Nou pa di m antre, mwen antre. Bon, bonjou, bonswa. Non pa m se Sasou, nou konn sa li ye deja. Pa gen lòt, pa gen ni de, ni twa, yon sèl la. Sasou, Sen Lwi li ye tonton. Bon, jodi an, se avèk yon tristès ak yon chagren pou m ap aprann mesye de nouvèl men. Sa vrèman tris Ayiti. Sa vrèman tris. Se pa Ayiti ki pa bon. Se mwen menm, ou menm, nou menm. Sorry, yon bri. Nou tout, se nou menm ki fè peyi. Se nou menm ki fè peyi a pa bon. Nou konprann? Imajine w, yo kidnape 5 moun, 5 gwo tonton moun, 5 elèv lekòl. Yo mande w voum lajan. Plis yo mande w mesye yon kòb. L al pote l ale, men l pa pote tout. Yo fin pran kòb lan nan men l. Yo fiziye mesye a nan tèt. Imajine w. Mwen menm mwen la, sa vrèman, kè m pa an pè paske m gen sè, m gen neve Ayiti, m gen nyès Ayiti, m gen kouzen, kouzin, tonton, matant, m gen tout Ayiti. Ou konprann? M gen tout sa yo Ayiti, sitou sè m yo, neve nyès mwen yo. Sa di kè m p ap kapab an pè vre. De jou an jou peyi a ap vin pi mal. Peyi a ap vin pi mal. Dyaspora pa ka vwayaje. Dyaspora pa ka al nan peyi yo menm paske y ap pè. Otèl p ap kab fè kòb ankò non. Paske se touris ki fè otèl fè kòb. Se touris e se de bagay, aktivite Ayiti, se yo menm ki fè l. Ou panse ke biznis sa yo ap fonksyone Ayiti? Non! Lè y ap fè sa la, yo panse se sèlman ti malere yo y ap mete nan pwoblèm. Non! Se gran nèg yo tout nèt nou mete nan pwoblèm. Paske moun yo ap pè antre nan peyi yo pou yo vin pran yon ti beny Ayiti. Nou konprann? Sa vrèman tris. Sa bay kè plen. Sa vrèman bay kè plen. Yo toujou di Ayiti pa bon. Kiyès ki fè Ayiti? E pa nou menm? Se nou k pa bon. Se vrèman se nou menm ki pa bon. Nou menm menm ki pa bon. Mwen menm, ou menm, li menm. Nou tout ki pa bon. Se nou tout ki pa bon. Sa vrèman tris, franchman. Sa pa bay kè kontan menm. Sa pa bay kè kontan. Imajine w vire tounen ou tande yon bagay, ou tande yon news k ap fèt. Vire tounen ou tande yon news. Men kounye a se yon kesyon de kidnapping. Oh, nou panse ke Bondye pa lwen pou tounen? Lè se pa maladi, se kidnapping, lè se pa kidnapping, se sesi, se sela. Men kounye a ou tande yon kesyon de kowona an Chin ki k ap fè aktyalite, k ap touye konbyen moun. Men m tande yon lòt maladi k ap pi rèd ke kowona. Nou pa wè ke se Bondye k pa lwen pou tounen? Pa ranje koze nou avèk Bondye, n ap konn jòj. Pa ranje, paske pa gen anyen, paske ou pa konnen, ou kapab wè jodi a byen pwòp. Epi demen si ou pa janm konnen kisa k ap pase. Men si ou pa gen Bondye nan ou, hein, si ou pa gen Bondye nan ou, yon bagay mal pase. Ki kote w gad? Ki kote w gad menm? Di m. Ki kote w pral gad? Si yon bagay mal pase, ki kote w pral gad? Se sèlman Bondye nan syèl la ki ka di yon mo pou pèp ayisyen. Pou pèp ayisyen. Sèl Bondye nan syèl la ka di yon mo pou pèp ayisyen. Sèl Bondye, apre sa pa gen ankò. Prezidan mèt, prezidan sou prezidan mèt pase Ayiti. Ti Mari p ap monte, Ti Mari p ap desann, Ti Mari p ap fè wonn pòt, Ti Mari ap rete la. Se sèl Bondye nan syèl la ki pou di yon mo. Ou konprann? Sèl Bondye. Sèl Bondye ki pou frape pye l atè k pou di yon mo. Paske se vrèman tris. Se sa fwa m pa tande nouvèl, paske lè m tande nouvèl, li pa fè m byen. Li ban m tèt fè mal. Li pa pote m, li pa fè m byen ditou, ditou, ditou. Imajine w pou w ap tande yon nouvèl, yo arete tèl moun, yo arete tèl moun, yo arete tèl moun. Kè w ap toujou sote paske w gen fanmi. Ou gen fanmi Ayiti. Ou pa konn kòman sa a ye. Ou pa konn kòman sa ye, kounye a w oblije rete nan sere, w oblije pa kapab soti, tou sa, paske w pè pou yo pa kidnape w. Kounye a, yo pa gen kesyon de gran nèg malere, yo arete tout. Yo arete tout. Kit ou malere, kit ou pa malere, yo pran tout, ou konprann? Yo pran tout. Kit ou gran nèg, kit ou pa gran nèg, yo pran tout. M tande yo te arete yon ti chany. Imajine w menn. Sa vrèman tris. Sa di tout moun ki nan lo an. Pa gen kesyon de mwen gen kòb ou gen kòb. Yo pran tout. Depi yo kidnape w, degaje w al prete oubyen al vòlè pou pote kòb la. E ou gen de chans. Ou gen de chans wi. Ou kapab fin bay kòb la yo pa menm ba w moun nan menm. Se vrèman abi hein. Sa vrèman tris. Pou fin degaje w al chèche konbyen kòb yo mande w lan. Epi lè w vini sa w resevwa yon bal nan tèt. Kounye a yo pa ba ou lòt kote ke nan tèt jis pou w mouri yon fwa. Sa vrèman di, manyen reflechi nou menm. Manyen reflechi kote peyi sa prale. Bon, ki kote l prale vre Jezi, si w pa di yon mo. De jou an jou peyi a vin pi di wi, pi mal wi. Si w wè Bondye pa frape pye l atè. Si ou menm k ap gade m nan, wi ou menm. Si w pa ranje pye w avèk Granmèt lan, lè w soti w di Bondye mèsi, lè w antre w di mèsi. Lè w soti w di Bondye pran kontwòl la, lè w antre w di Bondye mèsi. Dèske li te pran kontwòl, pran wout lan pou ou. E vre, rete kale jèn jan w, kale jèn fi w, pa reflechi a demen w, pa panse, pa panse anyen. Jis poko fin fè jèn jan w, jis poko fin fè jèn fi w, rete. Kòmsi je w pete, je w gen yon gwo bout bwa nan ladan l ou pa wè, ou pa wè jan peyi a ap devni. Ou pa wè Bondye pa lwen pou l tounen. Ou pa, nou pa wè sa menm. Nou pa wè sa menm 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 menm. Nou pa wè ke Bondye pa lwen pou l tounen non. Nou pa wè sa. Lè m reflechi man, pafwa m di Bondye mèsi se nan, se yon Ayisyèn li fè. So, men, Ayisyen pa bay gou. Se nou menm menm ki fè peyi a pa ka mache. Ayiti se yon bon ti peyi, yon bon ti peyi li ye. Yon bon ti peyi li ye. Se nou menm ki fè peyi a pa ka mache, ki fè peyi a pa ka vanse. Ou konprann? Se nou menm menm ki fè peyi a pa ka vanse. Tann pou prezidan vin ranje peyi a, l ap vin ranje l, e menm w ap n ap konn jòj. Chak ki vini ap vin plen pòch a yo, epi yo ale vin mete plis pwoblèm sou peyi a ankò. Ou konprann? Ap mete plis pwoblèm. Yon sèl, ou wè m poko janm vote, yon sèl moun m te ka vote. Si l ap vini vre, je fèmen m t ap fè l. Sèl Bondye nan syèl la m t ap vote. Apre sa pa gen ankò. Pa gen ankò. Pa gen ankò. Èske m kapab pèdi tan m al vote pou yon seri de moun k ap vin plen pòch a yo epi yo vire do yo? Non! Imajine w tout bagay sa ap pase. Granm lajounen, y ap fouye moun, y ap kidnape moun, y ap touye moun nan mitan lari. Pèsòn moun pa di anyen. Imajine w. Imajine w menn, e gen swadizan chèf nan yon peyi. Imajine w, e lè w pran moun nan, yo fè yon jan, ou tande sa cho la, apre sa w pa tande l ankò. Peyi a vrèman raz. Peyi a bay dlo nan je menn. Franchman, peyi a vrèman raz. Pou w kapab pa kapab ale sou bon ti vakans la, ou pa kapab al fè yon ti detant ou yon ti plaj Ayiti, ou antre avèk mari w pito ou pou n al pran yon ti plaj. Ou pè, ou lè w antre Ayiti ou oblije pa ka soti paske w pè. Ou pè pou yo pa kidnape w, ou pè pou yo pa fizye w. Oh! Epi kiyès k ap fè sa, se menm pwòp fanmi w oubyen yon zanmi w k ap fè yon kout, yon kout bit. on kout dwèt sou ou. On kout dwèt sou ou k ap fè on kout lang sou ou pou yo pran ou. Kisa ki fè, kisa k lakòz jalouzi? M pa sipoze gon ti degouden pou m manje. Nou vrèman raz. Nou vrèman raz. Se vre. Se de fwa mwen m pa tande nouvèl. Paske se de nouvèl m ap tande pa fè m byen. Epi m vrèman m pa gade imaj tou. Paske lè m fin gade yo l pa fè m byen. Li ban m tèt fè mal. Paske m gen fanmi Ayiti. Mwen gen fanmi. Sa fè manje pa ka desann nan vant mwen. Li pa ka desann nan lalòt mwen menm non. Paske m ap panse avèk yo. M gen ti neve, ti nyès. M gen sè. Sè m yo se tankou de grenn je nan tèt mwen yo ye pou mwen. Imajine w. Pou nan peyi w, pou nan peyi w pou pa ka mache, pa lòt bò yo ta di w pè imigrasyon. Nan peyi w ou ye, Ayisyen, Ayisyèn ou ye, ou pa ka mache nan peyi w. Se tankou se pou imigrasyon oblije kache anndan, pou imigrasyon pa mete men sou ou, se tankou Ayiti. Ayiti ou pa ka mache, ou pè kidnaping pou yo pa kidnape w, ou pè pou yo pa fizye w. Si se pa bon Bondye ki nan syèl la ki pou ba w gid li, ki pou mete zanj li chak kote nan kò w, ou mele. Ou menm k ap gade m nan, si w pa mete Bondye nan lavi w, ou pa konn kisa w ap devni non. Si w pa pran vi a o serye, paske w pa konn kisa w ap devni non. Paske vi an de jou an jou l ap vin pi mal wi. Si w panse demen l ap vin yon ti jan, non. An 2020 sa, ou pa konn sa ki sa k pral, kisa ki sere pou nou non. Kisa bandi yo sere pou nou non. Nou pa konnen non. An 2020 sa l ka pi mal wi. An 2020 sa w wè la ki kòmanse myèl sa la, ki kòmanse lèd sa la avèk kidnaping sa. Ou pa konn kisa ankò non. Yo ka kite kidnaping yo pran yon lòt bagay ki pi di wi. Ki pi di wi. Hein? Si w rete w chita w ap ranse, ou pa mete Bondye nan lavi w seryez. Pou Bondye mete zanj li nan tout kwen kò w. Nan kisa w ye? Nan kisa w pran? Ou kapab ap mache nan lari a, ou envizib. Paske Bondye avè w. Ou envizib. Men si w konnen ke ou pa an règ, ou panse w al legliz, ou pi anndan, ou pi deyò. Se kò w al gaspiye. W al gaspiye yon tan. Paske Bondye pa mete gras sou kras. Ou konprann? Fò w lave, fò w pwòpte w anvan pou Bondye beni w pou mete gras lan. Si w pa rete jan Bondye vle w lan, ou panse Bondye ap mete gras la? Jamè li p ap mete l. Jamè. Pa fè l pou mwen. Pa di ke lè w wè m pou w ap kache. Pa fè l pou mwen. Pito w pè Bondye ke w pè m, paske m se menm moun avè w mwen ye, ou konprann? Nou tout se efò n ap fè. Nou tout se efò n ap fè. Men fòk nou pran konsyans ke Ayiti pa bon. Ke Ayiti pa bon. Fòk nou pran konsyans ke Ayiti pa bon. Ke de jou an jou peyi a vin pi mal. Pi mal l ap vin pi mal. 2020 sa si wè Bondye pa di yon mo, 2020 sa l ap pi mal. Make l, sa m di nou an. 2020 an ap vin pi mal. Si wè Bondye pa di yon mo pou Ayiti. E pa pou Ayiti non, pou moun yo. Paske se nou menm ki fè peyi a pa bon. Ayiti pa gen anyen pou l wè avèk sa, e sa k ap pase yo. Se nou menm. E se nou menm. Pil moun k ap kidnape moun yo. Ou konn kiyès ki dèyè l? Ou konn kiyès ki dèyè bagay sa yo? Ou pa konn ki moun ki dèyè yo. Kapab se gran tèt, gran sesi, gran sela ki peye yo. Se de moun mwen wè, ki kote yo jwenn gwosè zam sa yo, kote yo jwenn kòb sa yo, pou l achte gwosè zam sa yo. Hein? Ti zèl sapat nan pye yo, yo t ap jwenn kòb pou yo achte gwosè zam sa yo. Hein? Imajine w, se pa yon gwo moun ki bay li? Se pa yon gwo moun ki bay li pou y ap fè mechanste nan peyi a, pou y ap pouri peyi a konsa? Come on! Bagay sa bay dlo nan je, bagay sa fè kè m pa kontan, kè m pa kontan menm, menm, menm. Kè m pa kontan. Kè m pa kontan vre non. Peyi a mwen peyi a vin pa bon. Vin pa bon menm menm menm. Depi lè m fèt li pa tèlman bon non a se pwen. Men kounya m wè li vin pi pa bon. Li vin pi pa bon. Peyi a vin pi pa bon. Peyi a vin pi pa bon, ou konprann? Mezanmi, sa fè lèd. Sa fè vrèman lèd. Oh! Sa vrèman fè lèd, men. Mezanmi, gad on doulè. Sa vrèman lèd. Vrèman lèd, men. Se sa m ap di nou, priye, paske n ap viv nan yon moman, yon moman vrèman kritik, yon moman vrèman ak dlo nan je. 2020 sa w pa konnen si se pa Bondye k pou di yon mo, 2020 sa dlo nan je, yon 2020 dlo nan je l ap ye, pi devan l ap pi di. L ap pi di pou nou. On moman dlo nan je l ap ye. Konprann? Moman dlo nan je, dlo nan je nèt, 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 nèt. Ok? Se sa m te pase di nou. M swete nou bòn nwi. Dakò? M ale. Dòmi avèk Bondye. Ke Bondye pwoteje nou. Ke Bondye beni nou. M renmen nou tout. Pa bliye pase abòne avè m. Like li. Kòmante l epi share li pou mwen silvouplè anvan avril vini rive tande dakò m renmen nou babay babay bizou mwa babay.